Ou di selon nou menm, èske lavi se yon mistè? M leve chak jou, m ap panse, kisa demen ap pote? Kisa m ap fè demen? Ki kote m ap ye demen? Ak kiyès m pral rankontre? Sa se selon mwen menm. Depi la m gentan nan yon konfli avèk pwòp tèt pa m. Dabò, m gentan pa ka konprann tèt pa m dabò. La m gentan reyalize ke mwen menm m se yon mistè. Paske m pa janm rive konprann tèt pa m. M pa rive konprann kisa demen ap pote. M pa rive konprann kisa m pral fè demen. Alòske m gen rèv, m gen vizyon, m gen objektif. Men, se kisa m pral fè demen? La, m pa konnen. Èske lavi se yon mistè? Wi, m ka di lavi se yon mistè. Paske m pa janm konnen kisa k ap vini demen. Ebyen, tout moun ou tande ki di w lavi se yon mistè, si w mete l chita jan w wè nou chita la, se lè l twonpe, se lè l ap pale ou ka konprann ke lavi se yon mistè. Pou li menm, èske si m rich, m gen lajan, m ap byen viv, lavi pa yon mistè pou mwen? Poukisa? Lavi ka yon mistè pou mwen, men ka pa yon mistè pou mwen tou. Se si m mete m nan kondisyon pou yon mistè pou mwen. Si m rich, m pa konn kijan yon pòv ap viv. Se lè m ap mete m nan plas pòv, m ap wè lavi se yon mistè. Alòske yon pòv, si l mete nan plas yon rich, l ap wè lavi se yon mistè. Nan nenpòt kondisyon yon moun ap viv nan mond lan, lavi se yon mistè pou li. Paske w p ap janm rive konprann kisa yon lòt moun ap travèse. E ou p ap janm rive satisfè vrèman vre de tout sa ke ou ta posede. Wi, lavi se yon mistè. Men, selon frè a t ap pale talè a, e li t ap di w tout sa li pa rive konprann, pou li menm lavi se mistè li ye. Se sa menm, lavi se yon mistè. Men, daprè objektif pa m, li ka yon mistè pou mwen, men li gen dwa pa yon mistè pou ou. Konprann? Alò, lavi se yon mistè pou mwen menm. Paske m pa janm rive konprann vrèman vre. M leve maten an la, m pa konnen si m t ap vin chita la ansanm avè nou. Poutan sa fèt. E si m te konnen m t ap vin chita la ansanm avè nou, petèt m te gen dwa abiye m pi fre, mete m pi byen ke jan m ye jodi a la. Se tout sa yo ki yon mistè lavi. Paske nou pa konn kisa k ap vini de kounye a pandan nou chita la. Petèt, lè nou leve la, nou gen dwa pral kay nou, ou pral jwenn yon sap sou wout ou. La se yon mistè. Ou gen dwa pral jwenn yon moun k ap fè kè w kontan, konsa tou ou gen dwa pral jwenn yon nouvèl tou k ap fè w kriye. E si w te gentan konnen, w t ap prepare sou li.